hello, hello, hello guys, byenvini sou chèn Curl and Ivy. Jodi a, mwen pote yon ti videyo pou ou ka enjoy. Etan done, pa bliye like, share, epi kòmante. So guys, nou konnen mwen menm mwen toujou pote prank ki ha. Nou konn bagay yo, pa vre? So, e pa ou bebe. On videyo m ap fè. M pa konn kote li ye vre non. Talè cheri, talè. So, mes amours, nou konnen depi m gon prank chofe, fò m fè l. So, m konnen nou pral pale anpil anpil tenten anba videyo sa, men epanye m tanpri, paske se plezi m ap chèche ba nou, pa al di m ap chèche nenpòt plezi ba nou non, men m ap kreye plezi pou m ba nou. Donk, sa m pral fè jodi a la timoun, se yon ti tèt prank! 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 Ha! Fò m pale vit, so, prank ke m pral fè la jodi a la, se sou aktris Sayou ke mwen nan feuilleton MK avè l, ok? So, m pral di l ke mwen pral ranje ti tèt cheve m paske m pa konn kòman sa pral pase, ok? So, So guys, m pral di l ke mwen renmen l e ke m renmen fi e avè l m ta anvi fè eksperyans. Kòmsi bagay lesbyèn, ok? So, malè avè nou. N ap mande m prank boule, m ap fè prank boule pou nou. M ap ba nou bon jan bèl prank, ok? So, pa jije m mal, pa al di ke se sa m ye pou tout bon m konnen nou. E prank m ap fè. It's a prank! So m pral di l ke m renmen l, ke m vle avè l, ke m vle fè bagay serye avè l, bagay sa yo. Ok? Donk, se tèt videyo sa, ok, m swete li reyisi, ok? Paske m ap travay pou nou e m ap toujou travay pou nou, ok? So si nou tande bri, se tounaj k ap fèt anlè a, pandan tounaj ap fèt anlè a, epi m tou di, ban m fè ti tèt videyo sa. Ban m montre nou. Sa se kay tounaj la. Ok, sa se premye salon. M pral fè l, m pral fè l, m pral fè l vin chita la bò kote m. Ok? Oubyen m ka fè l chita la. So, de tout fason, m pral chèche yon kote m met kamera. Ok, mes amours? So, sa se kay nou vin fè tounaj la, bagay sa yo. Ok? So, m swete prank sa sòti byen. M swete l sòti byen paske m ap travay pou nou e m ap fè bon jan prank. Aktris Sayou son nice moun k ap fè yon bèl travay nan kominote YouTube lan. Al abòne avè l ki se Sayou Show. Ok, m ap mete link li an. Ok, se youn sipòte lòt. Ok, li fè bèl feyton. Li nan feyton MK, li nan feyton Jeff 3 Wa, Papi G, etc. So, l ap fè yon bèl travay. Donk, m pa abitye avè l. M p ap ba nou manti, m pa abitye avè l. Men m ap eseye fè l prank lan. Ok, mes amours? So, rete branche, m pral chèche yon kote m met kamera a la. E la nou pral chita, ok? La nou pral chita. But m ap chèche, m ap mete telefòn nan yon kote, m ap mete kousen bare l. Ok, bebe m yo? So, rete branche. Sayou, I'm so sorry, baby girl, but m ap oblije prank ou, bebe. Ok? Paske on m'appelle Madame Prank. Hey, mes amours. So, se konsa m abiye. Ok? Se konsa m abiye. Vivi nou an, wi, timoun. Men vivi nou an. Moun ki t ap mande pou prank, men prank, men prank. So, timoun, m pral di aktris Sayou ke Vivi renmen l anpil, ok? Vivi vle avè l nan sans fi a fi. M konnen nou pral tiye m a prank sa, ok? Nan kòmantè yo. Ok, ret branche. Sayou? Wi? M pa rele w kòkòt, ou okipe? Non. M pa rele w cheri. Sa w ap regle la? M bouke. te fè zong yo, wi. Ou wè lè w fè yo jan yo bèl. Lòt jou an m te fè l tou, wi. Sa e jèl, lè m met kitèks. Lè m met kitèks, lè m met tenis, li bagay. Sa e jèl, li bagay, li p ap gate. Sa w gen mò tris. M pa tris non, m just fatige. M wè sa, m wè sa nan ou. Ou konnen ou poko pran repo? M ap fin tounen, m ap fin fè tounaj ansanm avèk MK. M gen pou m al kòmanse ansanm avèk Jeff, epi ou konnen m gen tounaj mwen. M gen ansanm avèk Papi G. Ou poko pran repo. M pa vle pase pa 4 chemen. M tèlman bezwen pale avè w. Kòman sa? Sa m pral di w lan vrèman, vrèman enpòtan. M pa vle w pran sa mal, m pa vle w pran m pou moun sal. Kòman sa? Men se kè m ki vle pale. Kòman sa? Sayoo, èske w konnen m renmen w? Kòman w renmen m? Tankou fi a fi, m renmen w. Kòmsi renmen m? Wi, sa w konprann nan se sa. Ou lesbyèn? M pa lesbyèn, men depi lè sa a m santi kòmsi, depi premye fwa m wè w nan tounaj, m santi gon koneksyon ki fèt. Oh, kòman sa? M pa konn sa k pase m. M santi kòmsi gon koneksyon, bagay sa yo, kòmsi, waw, ou p ap konprann. M sezi. Yeah. So, m pa ka konprann bagay sa. M ap dòmi, m ap panse a sa, m ap manje, m ap panse a sa. Tout lide m se sou sa. Talè, talè, ou serye? Sa, se kè m k ap pale la, wi. E renmen m di w m renmen w, wi. Epi w di w pa lesbyèn? M pa lesbyèn, men se premye fwa m santi sa pou yon fi. Kiyès ki konn sa? Mennaj ou an konn sa? Oh, Sayoo ou fou pou m ta di l bagay konsa? Sayoo, m vle w. M vle w, franchman m vle w. Ok. M pa kont desizyon w. Tande, tande, tande. M vle w konnen ke m renmen w, m vle fè bagay avè w, but m pa kè pou lemond antye konnen. Ok, m pa ba w manti. Poukisa w sezi konsa? E premye fwa yon moun di w, yon fi di w li renmen w? Non, e pa premye fwa, m jwenn sa tout tan, men ok. M pa kont ansanm avèk desizyon w, ou ka renmen yon fi, ou ka renmen yon fi, men m pa lesbyèn. Sayoo, Sayoo, si w vle m met ajenou. Non, non, pa fè sa, m pa, non, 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 pa fè m sa, pa fè m sa. M prè pou m fè nenpòt bagay k ap posib pou nou de. Oh! Wè, depi m di w m renmen w. Ou serye? Sayoo. Non, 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 pa fè m sa, pa fè m sa, non, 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 talè, talè, talè. Non, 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 ok, ou ka wè, m renmen, m renmen, pa vre, ou ka wè, m gen tatou, non, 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 pa fè m sa, talè, kite m di w. Pa pale fò, pa pale fò. M pa fache, men, m pa fache, men, jan w ap pwoche sou mwen, m pa renmen l menm, ok? Non, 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 m pa renmen, ok? Non, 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 pa fè m sa. M pa kont ansanm avèk desizyon, chak moun gen, chak moun ka pran desizyon pa yo, chak moun. M kwè w di m bon konsa. M kwè ou di m bon konsa. Non, men pa Li lonje dwèt sou mwen, men ala l renmen m. Li lonje dwèt sou mwen. Ou bèl wi manman. Ou vrèman bèl. Ou bèl wi. Li deja plen. Kote n ap pran sèn nan la? Ok, ann frape. Gen vyann, tout bagay. Joe ou nan sèn nan wi menn. On minit, m ap pale yon bagay enpòtan avè l. Joe ou nan sèn nan fè rapid. Kèt, MK vin chita la menm. Oh, n ap pale, m pa tande anyen non mwen. Non. Ah, fò m pa la? On minit, on minit. Non, talè. Talè, fò m pa la. Non, fò m di MK sa. Sa w pral di MK? M pa pale, pale. Diskrè. MK, ou pa bezwen di MK sa. Enben ok, m p ap di sa, men pa ban m game sa. Jolie. Pa ban m game sa, m pa renmen sa. Bon, poukisa w ta pral di MK sa? Paske si MK fè m rekonèt ou, m pa rekonèt ou. Pa ban m game sa yo. W ap fè m wont sa yo, m pa t panse w ta pral reyaji konsa. Non, m p ap reyaji konsa, men w ap apwoche m. M pa renmen sa, ok? Men sa ou se, e men menm di w. Waw! Demwazèl, ban m di w. Mwen pa renmen fi. Non, pa fè sa Bibi. Ou konnen ou soti pitit m apre se fini jou an rive sou mwen. Ma chériture de bébé moi. Ma chérie, mon chéri, m ap di ma chérie, m fè yon ti okipe la bébé. Talè, on minit. Oh! Shit! Ou serye? M pa wè sa. Ou serye? M pa wè sa. E yon prank pou l ta ye vre. Gad jan manzè ye. M pa wè. Manzè pran kamera li mete la. Èske w serye? Manzè pran kamera li mete la. M pa wè non men. Yo! Ou konsidere m a Gad mache l ye. A men m pral di nèg li gentan pran valiz la, l mete la. Depoze valiz la. M santi gen bagay ki pase devan valiz la. Sayou! Gad jan l ye. Hey guys, sa k ap fèt? So se Maestro Kerwin. Ou bliye non mwen li menm ka. Ah, ou te nan sa tou menm. Maes. M pa konn anyen mwen. It's a prank. Ou menm. E pa konsa, e pa konsa. It's a prank. Oh. Ki ti bouzen ye, mwen m gentan ap dedouble ou menm. Ou konn depi lè m wè w nan tounaj la menm. Ou te gentan tande? Sayou, ou pa fache? Non timoun non, jan l fè bagay la ou pa konprann non. M wè l ap avanse sou mwen l ap met ajenou nan pye m pa Bondye. M pa renmen lè moun met ajenou nan I'm so sorry chérie. Ok, m byen kontan paske m pa t ap imajine yon moun konsa. Non m pa, timoun m pa jije. Timoun pa jije yon moun ki sa, men si ou rive sou sijè a ansanm avè m, m di w m pa renmen l, pa fòse m. Je li menm li te kòmanse ap fòse m nan gade. Sa t ap fè m? M pa t ap fè w anyen, men ou wè m te kòmanse ap tranble, m te kòmanse ap nève, paske m di w non. So se tout ti prank sa m te pou E Sayou, m konnen nou konn Sayou. M konnen sa, m konnen nou konn Sayou. Mwen menm jou nou ta pran m nan yon prank. Gade, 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 gade. M ap fout kraze telefòn nan. Nè boule m. M wè Kal li menm e bere l ap bere w, fè bagay. Mwen m ap fout kraze telefòn nan. Enben, wè poutèt sa w di a, make sa m ap fè w yon prank. Ou mèt make sa m ap fè w yon prank. Ah ah, ou pa kapab. So guys, se tout ti videyo sa m te pote pou nou. M espere nou te enjoy li. N a wè nan yon lòt ti videyo. Ok mes amours. So, e pa konsa m te imajine prank lan. So, se pa konsa m te imajine fè prank lan, men malerezman, prank lan. Avè m pral di s on prank. So, trankil mete valiz la devan l. So, m espere n ap enjoy ti videyo sa kanmenm. Ok mes amours, bisous.